Yon gwo bonjou ankò ansanm avèk tout moun. Aswè a m tounen ankò trè serye pou m pale ansanm avèk nèg Chili yo. Mesye, gon seri nèg nan Chili, mesye, ki koute yon seri jenn fanm afrikèn ki pa gen anyen pou yo fè, sitou nan nèg ki gen foli al Kanada yo. Nèg yo tèlman gon foli al Kanada nan kò yo, kounye a sa k pase? Gon seri medam la ki tonbe kale tèt nèg yo, fè nèg yo mastibe kò yo sou Messenger, epi medam yo menm, yo ba yo apèl videyo, yo fè nèg yo ap mastibe kò yo, epi yo menm y ap brase kò yo, ou konprann? Epi, kisa medam yo menm yo fè? Yo anjistre nèg yo. Yo anjistre yo. Epi, lè yo fin anjistre nèg yo, yo fè nèg yo konprann ke si ke yo pa voye lajan ba yo, y ap pibliye videyo a. M gen anpil nan videyo nèg sa yo la. M gen anpil nan videyo nèg yo. M te kapab fè nèg yo malfezan. M te kapab mete videyo a, m te kapab pase videyo a nan videyo sa ke m ap fè la, m t ap mete l ladan l pou m te kapab montre ki aksyon nèg yo yo menm y ap fè, y ap koute jenn fanm, y ap fè. Sètadi ke se jènjan nèg yo tèlman jènjan, sètadi jènjan vin depase limit la. Yon premye fwa, mwen wè yon moun ki voye yon videyo ban mwen. Li di m gade, men sa entèl ap fè. Apre 2 jou ankò, m wè yon lòt ti dam ankò, li voye yon lòt videyo, li di m men sa entèl ap fè. Mwen pa konprann. Se pandan ke m ap pale ansanm avèk yon patnè m ki nan Chili, konnen, depi m wè bagay la fèt, m ap fè ankèt pou m kapab wè sa k ap fèt lan, pou m kapab konprann sa k ap fèt lan. Se lè a misye ap di m ke se yon seri nèg anndan Chili, mwen pa kab di se jènjan, m pa kab di se jòkma, m pa kab di se mawozo, men se yon seri nèg anndan Chili k ap fè aksyon an. Ta sanble nèg yo twouve yo twò jènjan. Depi nèg yo wè fanm, yo pa gen kote pou yo met bouda yo. Nèg yo tonbe, mastibe kò yo, epi voye bay moun, voye bay medam yo an Afrik. Gen nan medam yo ki, bon, m pa konn si tout ladan yo se an Afrik yo ye, paske lè yo voye videyo yo ban m, lè m wè medam yo yo menm yo voye videyo ban m, m wè yo voye yo an fransè, yo ekri an fransè. Sa di ke m pa konn ki kote y ap viv, si e Kanada oubyen si e Lafrans kèlkonk. Men si e Lagwadloup, m pa konn ki kote medam sa yo ye, epi nèg yo, bon, men sa k pi mal lan, yo fè m konnen nèg sa yo menm, medam yo menm, yo fè nèg yo konnen ke y ap antre yo Kanada. Epi nèg yo menm, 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 ki tande pawòl Kanada, ebyen la menm li tande, y ap antre l Kanada, sa w tande a tou. Li tonbe. Ap fè tenten, li wè ke, ou konprann? Se, m te ka konprann sa vre, m konnen. Depi gason an gade l wè fanm nan vre. Pifò nan gason yo, laplipa nan gason yo depi wè fanm tèt yo pati. Men mesye, fòk nou pran tèt nou. Ou konprann? Lontan se fanm ki te konn ap fè bagay sa. Voye bay gason, kounye a mesye, kounye a se gason k ap fè bagay sa. Kounye a w ap wè, fanm yo yo menm, se gason ki te konn ap file fanm pou fè fanm voye videyo kò yo pou yo te poste sou rezo sosyo, kounye a se fanm k ap pran videyo gason kounye a pou yo poste sou rezo sosyo. Mesye, kontwole nou nan sa n ap fè mesye. Sa di ke videyo sa e pa videyo pou m ta fè mete sou YouTube non, men m ap gade mesye pou m wè sa k ap pase mesye, m te vle fè yon ti pale sou sa mesye. Mete granmoun sou nou. Pa kite moun ap fè nou fè tenten mesye ok.